Men se de atis mwen se nou tout konnen yo. So. Ki de atis? Premye mennaj li avèk lòt sa ki te fè bri. Premye mennaj mwen epi avèk Miss Justin. Oh, Kadilak? Moun yo di Kadilak. Yeah. E vre? Oh, men Bouboune ou gen rekò. Nou fè, I mean, li potko tout sa. E nan menm mèch pou. Men se de atis mwen se nou tout konnen yo. So. Ki de atis? Premye mennaj li avèk lòt sa ki te fè bri. Premye mennaj mwen epi avèk Miss Justin. Kiyès ki te premye mennaj ou? Pa di non, ken touye m. M pap di non. Y ap di. Men moun nan kòmantè ap gentan ekri. Wi. An ou te a yon lòt atis anvan Mechans-T? But li potko tout all that sa non. Li potko tout bagay sa yo, men li te grandi nan menl. E nan menl, e nan menl, e nan, nou t abite menm nan menm kay tout bagay nèt. Oh, Kadilak? Moun yo di Kadilak. Yeah. E vre? Oh, men Bouboune ou gen rekò. Nou fè, I mean, li potko tout sa. E nan menl mèch pran m. I mean, oh, nan menl mèch pran w. Of course. Epi nou te vin kite, mwen ma mèch te vin kite, epi nou vin retounen ankò. Ah, m ale, M te rakonte istwa sa nan men Rigolo. Oh, e mwen k ap kite live la pou ou, cheri. Oh, Bouboune ou ta sipoze pran Guinness rekò. Oh, bòbòt ou ta sipoze pran Guinness rekò, ma chérie. E pa just sex non, abite nan kay, timoun, leve, fini lekòl, fè inivèsite, tout bagay nèt, abite nan kay plizyè ane ansanm, wi. Oh. M rayi lè moun yo ap di konsa, m rayi lè moun yo ap fè jan de kòmantè sa yo, entèl konyen moun wi. Like, tankou se pa t jis tankou yon istwa de sèks sèlman, nou te renmen, nou te, you know, nou t ap viv nan kay ansanm. Lè sa, li konn ap fè vwazin nan di m se vagabon mal pou Se lè sa, e se te sou epòk mwen. Lè sa, li te mèg, li te sexy. M pa t panse l te mèg. Ya, se lestomak li te fè, pa pi. Wi, ban m desann, m p ap kapab. Oh, bon, e ou kòmanse a bagay la, epi w di w p ap kapab. Non, men m pa di lestomak li pa pita. Men l te sexy boy vre. Men l te byen cute. Dakò. Oh, m sonje lè sa, lè sa. E lè sa, pa t gen tout sa vre, pa t gen tout bòdè. Avè l JB, avèk li menm epi Mistè Josue, moun sa k fè kòmantè sa. Tonton, m p ap reponn anyen ankò. Non, paske w admèt ou di Mechans-T pran w nan men, sa vle di delibereman w al jwenn Mechans-T. Non, se yon istwa, m te pratik, m te rakonte istwa sa, m pa vle ou di sa w sot di yo non. Paske m pa vle nou toujou mete, non, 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 ankò, pa fè sa ankò, ann kite sijè sa, baby, pa fè sa. Non, men jan w di a, ou gentan vann tèt ou mal. Cheri, non, ou pa t konn kisa l te fè m alepòk. Oh, men ou, e san w pa kite avè l, w al jwenn mechan. Ou di e nan men, mechan sote pran. Ankò tanpri. Non men cheri, sa w di an, m p ap di anyen. Tande mon amour, sa w di an se sa piblik la tande. Ok, moun yo mèt konprann sa yo vle. M pa bay piblik la anyen. Bon m di de mo. Tout sa w tande pale de li yo, misye maledve l bay kou wi, ale di m pa konnen si se pou sa Babouch. M ale, m ale tonton, m ale cheri. Mesye, John, pa mete m dan lè non. Yeah, m manke, m manke, m te manke lage l. M te manke lage l, wi. Woy! Bouton, yeah, bouton an sèlman. M konnen w gen dwèt lejè. Pa mete m dan lè non.